Bonswa ak tout moun ki branche. Nou sou chanèl Rendjou. Ankò yon fwa, byenvini ak tout moun ki branche. Jodi a nou pral pale de poukisa lè yon gason ede yon fi, li toujou bezwen kouche fi sa. Tout moun se moun, tout moun pa menm. Nou pa jeneralize ka a. Men majorite nan nou konsa e nou klè sou sa. Ban m, m a ba w, se konsa bagay yo ye. E anpil ti jèn jwe jwèt sa. Anpil nan yo dèfwa konn pa gen chwa. N ap pran egzanp yon pèsonaj ki gen lajan ki ede yon jèn fanm ki nan nesesite. Yon jèn fanm ke lavi a pa bay chwa. Yon jèn fanm ke lavi a pa souri ba li. Epi kondisyon an, se gen yon relasyon avèk moun sa. E dèfwa, pèsonaj sa yo konn gen pitit fi yo ki nan menm laj ak jenn fanm sa. Èske li nòmal? Èske sa se yon pwoblèm li ye? Moun nan dèfwa li pwofite de nesesite w pou l abize w. Poukisa apre majorite chak èd ou bay yon moun, otomatikman ou tou dèyè kraze moun sa? Se tankou m ta di w se sèl mwayen ki egziste pou moun nan peye w sa w fè pou li a. Triste reyalite, men ki pa anpeche ke nou viv sa prèske chak jou nan sosyete nou an. E fanm kou gason viktim de sa. Men, an reyalite, fanm yo viktim plis ke gason yo. E jodi an nou deside mete pwen sou medam yo. Pou sa, nou oblije pale ak mesye yo pou nou konnen kisa ki konn pouse yo dèfwa reyaji de la sòt. E jodi an, nou pral tande vwa kèk gason pou nou konnen kisa yo panse de sa. E ou menm ki anba live lan, ou ka di nou sa w panse. M pa kwè sa ap etone pèsonn paske se youn nan vye pratik ke nou genyen nan sosyete nou an. Anpil nan nou twouve l nòmal, byen si, men malerezman, li pa gen anyen pou l wè ak mo sa. Pou nou apiye tèz sa, gen kèk pwovèb ke nou konn itilize. Nou konn tande y ap di ou manje lajan chango, fò w peye chango. Jan m sot di nou deja, n ap eseye rele kèk moun e poze yo kèk kesyon ke anpil moun ta renmen tande repons yo. Alo? Bonsoir, Kouri. Bonswa Maggie, sa k ap fèt, kòman w ye? Nou anfòm gras a Dye, ou live sou Rendjou Channel e ke nou gen yon sijè ki trè enpòtan, se kisa l ye? Se poukisa chak fwa yon gason kouche yon fi, e chak fwa yon gason ede yon fi, li toujou dèyè kouche l an retou. Ou menm kòm gason, m rele w pou bay modòd pa w, pou bay ide pa w. Ou wè sa m di w lan? Ok, bon. Kòman bagay la ye? Kòman, e poukisa chak lè gason. Chak fwa yon gason ede yon fi, li toujou dèyè kouche fi sa an retou. Bon, si m ap bay avi m sou sijè sa, bon, m kapab di sa, premyèman, sa depann de gason, paske tout gason pa menm. Egzak. E lè w di chak lè, poukisa chak lè yon gason, tankou w jeneralize ka. M pa jeneralize ka. Si w t ap swiv live lan, mwen di sa. Mwen di tout moun se moun, tout moun pa menm, mwen pa met tout moun nan menm panye. Ok, m pa jeneralize ka, men majorite gason konsa. Ah ok, bon, sa depan, m kab di sa depan de edikasyon moun nan, paske gen de moun ki renmen bay e ki ap tann yon bagay an retou. Sitou si moun nan gen yon espri charnel e epi se yon fi l ap ede, e li wè fi a pa nan posiblite pou l ba l yon bagay an retou, tankou yon bagay ki, m kapab di, e ki lajan an retou oubyen ki pa oblije lajan egzakteman non. Men li wè se nan sa, se nan pati fi a l wè l ka tire lajan l lan. Gen gason ayisyen ki konsa, sensèman gen gason ki renmen di, e m ap touche lajan m nan, e manzè, e m ba l kòb sa la, bagay sa yo, l panse m ap touche, m ap touche. Non. Fòk, bon, m ta konseye anpil moun aprann bay ak tout kè, san w pa atann an retou. Se lè sa ou menm ou bay. Egzak. Atann, bay, san w pa atann anyen an retou. Egzakteman. Epi, lè w pa atann nan, se lè sa w ap jwenn, ou konprann? Egzak. Donk, sa depann de edikasyon moun nan. Ok, sa vle di edikasyon, daprè ou menm, edikasyon gen anpil a wè nan sa. Egzakteman. Paske nòmalman, gen moun ki fonksyone sou prensip ban m m ap ba w, ou konprann? Ok. Donk, si w wè w ka ede moun nan, pa al chache nan pwen fèb moun nan, pa al chache nan sikonstans moun nan, e pou te ka pwofite de sa. Donk, si w ka ede yon moun, ede yon moun. Si w pa ka ede moun nan, pa fè lèd. Se konsa m wè l. Konprann? Ok. Ok. Se konsa, se sa m panse. E m p ap di se tout gason ki konsa, jan w di an, kòm ou fè eksepsyon, men sa depann de moun nan e de edikasyon moun nan. Ok. E èske sa rive w deja pou ede yon fi, ok, epi ou tou koutize fi sa an retou, ou di mwens w ale klè, ou pale klè ak moun sa, w di l m ap ba w sa pou ban m sa? Non, sa pa janm rive m. Si m ap ede yon moun, m ede l. Si m ap ede yon moun, m ede l. Cela veut dire que ou pa nan gwoup gason ki ap ede yon moun epi ki pral, ok. Ok. M tèlman dwòl, menm kòb m pa prete fi. Sa vle di si m ap ba li, m tou ba li. Paske m p ap, menm kè m p ap gen pou m ap remande fi a sa. Sa depan de bagay la. Men m p ap gen kè pou m al remande moun nan kòb la. Sitou fi. M ka ba ou l, m ba ou l. Si m pa ka ba ou l tou, m ap di w m pa gen. Men tankou pou m ap prete w on kòb, apre sa pou m al mande w. M pa, nan sa e nan mwen, m pa di tout gason, tankou pou m mande fi a kòb la. Ni tou m pa pral chache yon bagay ki gen rapò a sèks nan men l poutèt kòb m te ba li a. Non. Ok, non tout gason pa ka menm. Tout gason pa ka menm, ok. Jamè tout gason pa ka menm. Yeah. Yeah, exactement. Ok. Mèsi. Dakò, se te yon plezi e mèsi, ok? Dakò, e m pral monte sou live la talè la. Dakò, dakò. Bye. Alo. Bonswa Charlito. Kòman w ye? Ou live sou chanèl YouTube Rendjou. Ok. Ok, n ap trete yon sijè ki trè, trè, trè enteresan e nou te vle tande vwa kèk gason nan sa. Sijè a se kisa? Poukisa majorite gason chak fwa yo ede yon fi, yo toujou vle kouche fi a an retou? Ok, ben, m ap di w mèsi paske w chwazi tande opinyon mwen sou pwennvi sa. Epi, m ap salye tout moun ki sou chanèl la. Bon, mwen an patikilye, m pa vrèman m pa vrèman, antanke gason, m pa vrèman wè mwen ki nan pozisyon sa kote lè m fin rann yon fi yon sèvis, epi an retou m atann mwen aske nou al pi lwen nan yon relasyon seksyèl. E sèl sa m konnen, kèlkeswa fi a, kèlkeswa fi a, si li wè li mande yon gason yon sèvis, depi sou bò bit li wè gason an kanpe, depi sou direksyon l wè gason an ap pran, gason an gen dwa pa di l non a sèvis la. Ou konprann? Li pa di l non, men depi sou direksyon fi a wè gason an ap pran, li ta sipoze swa di l pa bezwen sèvis la ankò, oubyen tou stope gason an nan direksyon l prale a. Men dèfwa medam yo konn pa gen chwa. Dèfwa medam yo konn pa gen chwa e mesye yo pwofite de nesesite an pou abize moun nan. Rendjou, ban m di w, on a toujours le choix. Ok. Nou gen dwa pa gen kapasite pou nou asime konsekans chwa nou yo. Trè, trè, trè bèl pawòl. M apresye, franchman. Egzakteman. M dakò ou bezwen yon sèvis, sèt. Ou bezwen sèvis la, trè byen. Men si w wè sa yon moun ap mande w pou l rann ou sèvis la, li pa fè w plezi, ke w kite sèvis la. Oubyen tou, si ke ou chwazi pran, si ke ou chwazi pran sèvis, bon, ou chwazi pran èd moun nan. Epi tou, ou konn kisa ou pral bay dèyè l kòm rekonpans. Donk se chwa pa w. Èske w konprann? Ok. E chwa pa w li ye. Men sa se pwendvi pa mwen, men m pa vrèman konnen kòman lòt mesye yo, bon, majorite gason w ap pale yo, kòman yo wè sa yo menm. Paske mwen patikilyèman m pa yon moun ki konsa. Ok, men èske si w te konsa, ou t ap genyen le kouraj pou di wi ke ou se youn nan tip de gason sa yo? Ya, mwen m se yon onèt guy. M se yon onèt guy, so m toujou, m pa janm kache peche m. E sa k fè w ap toujou wè l difisil, trè trè difisil pou moun kenbe m nan bay manti, paske m toujou onèt. Ok. Pa onèt a 100% non, men bon, pa gen moun ki ka onèt a 100%. Men sou pwendvi sa, m pa konsa. Menm ke, ann sipoze ke m ta konsa, ann sipoze. Ann sipoze ke m ta konsa. E si m ta konsa, pwobableman, kòman m ta di sa, pwobableman, fi a, jeneralman fi yo se moun ki, lè yo bezwen yon bagay, yo parèt tankou moun ki vilnerab. Yo parèt tankou moun ki vilnerab. Se tankou, se kòmsi m ta di w, ou konnen w al nan, ou ale, pa egzanp, ou al nan yon ba, pa. On ti eseye monte vwa w, silvouplè. Ah, ok. Ou konn wè, tankou lè w pral nan yon konba, pa egzanp, pa vle pale de goumen non. M pa vle pale de goumen. Pa egzanp, ou prale nan yon, ou pral soutni yon pwojè, pa egzanp. Ou konnen ou redije yon pwojè, ou pral soutni l. Men ou menm, o depa, ou gentan konn kisa ou pa fè nan pwojè a. Ok. Donk, ou pral kanalize kesyon pwofesè a vè yon seri de bagay ke ou menm ou fè. Se tankou, pwofesè a se li k ap poze kesyon an vrèman, men se ou k ap kanalize kesyon yo. Ou konprann sa m di w la? Donk, otomatikman, fi a bezwen sèvis, e ou menm ou gentan, ou menm antanke gason, antanke, mwen menm, pa egzanp, m ap pran ka mwen menm, m gentan konnen sèvis fi a bezwen a tou pri. Kèlkeswa pri a, e sèvis la l bezwen, li pa gen pwoblèm. Donk, m jis, kòm si m ta di w, mwen mete l nan pozisyon pou l ban m sa m bezwen an. Yeah, e kòmsi ou jwe sou feblès moun nan. Jan w sot di an, ou jwe sou vilnerabilite moun nan. Egzakteman. Egzakteman. M jwe sou vilnerabilite. M gentan konn, m gentan, alavans, m gentan konn pwoblèm li. M gentan konn sa l bezwen, e m gentan konnen li prè pou l fè tout bagay pou sa. Ok. Donk, alavans. Bon, m t ap genyen a tou kou, si m te konsa, wi. Yeah. Èske w panse edikasyon gen pou l wè nan sa? Sa pa gen anyen pou l wè a edikasyon. Paske edikasyon, ki bò w resevwa edikasyon? Ou resevwa edikasyon lakay ou, ou resevwa edikasyon a lekòl. M pa kwè gen yon kote, pa gen yon mezon, pa gen, kòmsi m ta di w, pa gen yon fwaye ou viv, ou grandi, yo montre w sa. Gen fwaye ki ka montre w li. Gen fwaye ki ka montre w li. Ki montre w pataje, ki montre w bay san w pa atann anyen an retou. Gen fwaye ki ka montre w sa. Gen fwaye ki montre w ke fòk ou toujou sèvyab. Men pa gen okenn fwaye ki ka montre w kèlkeswa sa w bay la, fò w jwenn yon bagay an retou imedyatman. Bon. Non, gen fwaye ki ka montre w bay san w pa atann anyen an retou. Men dèfwa, mwen panse ke sosyete nou an li jwe sou sa anpil tou. Ou wè sa m di w lan? Paske nou leve nou jwenn sa konsa. Ban m di w, Rendjo, ban m di w, la nan, ann swiv yon peyi tankou Ayiti, kote ke tout moun nan bezwen. Tout moun nan bezwen. Sa se yon pwoblèm li ye. Tout moun nan bezwen. E n ap viv nan yon kominote kote moun toujou ap fè politik. E politik la se sa l ye. Se konpwomi. Èske w konprann? Politik la se konpwomi li ye, se m ap ba w sa, w ap ban m sa. Sa m ap ba ou a, si m wè l pa konpatib avèk mwen, si m wè l pa pwopòsyonèl avèk sa w ap ban mwen an, so m p ap ba w li. Nou nan yon sosyete kote gen, yo gon mo ou di bagay sa wi. Regardan, yon bagay konsa, bon, m pa raple. M pa vle mo a. Donk se bay pou jwenn an retou. Men mwen, pou koze edikasyon, èske nou resevwa fòmasyon sa nan edikasyon? M ap di w non, paske a lekòl, yo pa aprann nou sa, e a la mezon, yo pa aprann nou sa egalman. Donk se jis yon bagay ou vin devlope lakay ou kòm yon imen. Se pa yon kote yo aprann. Sa ke m di w, m pa kwè ou jwenn li nan edikasyon. Se pa yon kote edikasyon ki fè yon moun konsa. Ok. Ban m di w, Charlito. W ap jwenn sa tèlman frekan nan sosyete nou an, w ap jwenn menm gason viktim de sa. Lè m di menm gason viktim de sa, dèfwa pou okipe yon pòs, ou konn jwenn de moun ki wo plase, ki se gason, ki vle rantre nan relasyon seksyèl avè w, ok? E konvèti w an omo si w pa t omo. Ok? Jis pou okipe yon pòs travay. Cela veut dire que nou toujou rantre nan lojik, ban m, m a ba w. Exactement. E sa poko janm rive w pou yon moun fè w yon pwopozisyon endesan, ki se yon gason, jis pou yon pòs travay? Mwen patikilyèman, non. Sa poko janm rive m. Sa poko janm rive m paske m travay nan vi m, m travay de kote. Nan de kote sa yo, youn se nan konkou m te antre. Sa vle di m patisipe nan konkou. Epi lòt la se jis yo wè konpetans mwen kote m ye a, yo solisite yon peryòd de travay nan yon lòt antrepriz. Donk, se tankou m vann, m jis vann sèvis mwen, m jis se yon prestatè de sèvis. Donk, se pa mwen k al adrese moun yo. Men se yo k al adrese moun yo, w al mande yon pòs, yo menm di yo ka fè yon òf. Dakò. Men la, se pa mwen ki fè demann nan, se jis yo wè, yo jis te bezwen sèvis mwen, yo di, bon, avèk moun ki te siperyè m nan, li di m, bon, m gen tèl anplwaye la, li ka fè sa w bezwen an. Donk yo di, enben, oke, voye l ban mwen. Donk, m poko janm nan pozisyon pou m ap fè yon demann, kèlkeswa sa li a, yon pòs travay, kèlkeswa sa li a, pou y ap fè m de avans kòmsa. Non, sa poko rive. Ok. E mèsi du fait que ou te aksepte patisipe avèk nou. Se te yon plezi. Ok? Ok, plezi a li pataje. E m te byen kontan ou chwazi mwen kòm entèvenan nan live la. Dakò. Epi, m di w bòn chans alò. Dakò, mèsi. Pataje. Bye. E nou an dirèk sou chanèl Rendjou. Sijè nou se te poukisa lè yon gason ofri yon fi ki nan nesesite èd li, li oblije kouche l pou sa. E sa tèlman trist. nan sosyete an, nou jwenn se pa sèlman fanm ki viktim de sa, menm gason viktim de sa. Malgre nou jwenn fanm yo viktim plis. Ok? Men se trist. Men li frekan nan sosyete nou an. Ankò yon fwa, se te Rendjou, zanmi nou. Mwen envite nou like, di sa nou panse nan kòmantè, epi pa bliye pataje. Mèsi.